Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan rantre lakay ou nan lè sa a pou n kapab pote pou ou yon nouvo videyo sou chanèl ou renmen anpil la. Nou pral pale nan kad emisyon sa a jounen jodi a de aktyalite a nan nivo Ti Rivyè Latibonit. Nou konnen zòn sa a genyen divès gwoup ame k ap opere ladan, men genyen 2 gwoup gang ki plis fè pale de yo nan nivo Ti Rivyè Latibonit. Gwoup gang sa yo se gang Odma a ki se baz Gran Grif la k ap opere nan Savyen, epi genyen baz Jan Deni an ki gen Ti Mepri nan tèt li. Donk nou konnen l, antre 2 gwoup sa yo poko gen yon semèn ki pase pou pa genyen yon afwontman ouben gen yon bouch louvri antre 2 chèf sa yo k ap opere nan nivo Ti Rivyè Latibonit. Depi aprè lanmò Pantalon Chire, nou konnen misye li menm, li s on chèf ki t ap opere nan nivo Bwa Lavil nan Ti Rivyè Latibonit. Nèg Odma yo, yo menm, yo te touye Pantalon Chire. E Pantalon Chire, se te alye nèg Jan Deni yo, yo menm k ap opere anba kontwòl Ti Mepri. Depi aprè lanmò Pantalon Chire a, rivalite yo rapousib antre 2 gang sa yo nan nivo Ti Rivyè Latibonit. E genyen nan gang Savyen an, Odma ap dirije, genyen Jeneral Nixon. Jeneral Nixon se dezyèm chèf gang sa a ki dèyè Odma. Jeneral Nixon anpil moun konnen nan nivo Ti Rivyè Latibonit. Lè yo pale de Jeneral Nixon, yo pale de yon nèg ki pa jwe. E n ap raple, Jeneral Nixon se li menm ki te touye Renaldo Valbrun, yon lòt sòlda nan gang sa a, paske misye te vòlò yon bèf. E dènye krim Jeneral Nixon sa fè, genyen yon granmoun ki nan zòn sa ki rele Ben, misye te tonbe anba bal Jeneral Nixon. Donk Jeneral Nixon sa, lè w pale de li nan Savyen, anpil moun konnen kiyès ki Jeneral Nixon, non sèlman nan Savyen, e menm Jan Deni e tout Ti Rivyè Latibonit yo konnen Jeneral Nixon nan pa jwe. Ebyen vandredi ki te 14 dawout 2020 an, genyen enfòmasyon ki t ap sikile kòmkwa ta gen gwo afwontman ant gang Odma a nan Savyen ak gang Jan Deni an Ti Mepri ap dirije. Toudabò genyen nèg Odma yo, mesye sa yo se 2 nèg ki pa janm rate okazyon pou fè videyo lage sou rezo sosyo yo pou montre yo menm sa k nan men yo an tèm de minisyon e pou fè pase tou pozisyon yo. Avan nou ale pi lwen, kal pèmèt nou gade ti videyo sa kote nèg Odma yo ki te nan Kafou Lavil. Kafou Lavil la se toujou nan Ti Rivyè Latibonit. Genyen Kafou Lavil, gen Bwa Lavil, Anwo Lavil e gen yon gwoup lòt nèg yo menm tou ki monte baz yo nan lòt zòn ki rele Anwo Pimal e gen nan Kanpèch, nan Segi, nèg sa yo, yo gen kontwòl tout zòn sa yo. Ebyen, mesye Odma yo, nèg Savyen yo, nan nivo Kafou Lavil, nèg yo toujou mele l avèk yon kesyon mistik. Nèg yo desann nan Kafou Lavil, nèg yo limen boukan dife yo nan Kafou Lavil e rele dyab yo, nèg yo di yo nan batay. E nan kad videyo sa a m pral pèmèt nou swiv la a, mesye Odma yo, yo di men yo la a nan Kafou pou rantre nan Jan Deni. E kòmkwa nèg yo te vle montre yo pa gen rival. Mesye yo limen boukan dife yo. An menm tan, nan kad menm ti videyo sa a, nèg yo ap montre w kalte zam ki nan men yo. E gon lòt bagay, yon sibtilite atravè videyo sa a, Odma ta menm montre gen tag lapolis nan zam ki nan men l yo pou montre ke zam sa yo se zam ki te destine pou Polis Nasyonal Dayiti a, men ki rive jwenn yo e nèg yo di yo pa fè zam yo menm mesye. Nèg yo di yo pa fè zam e nèg yo menm lonje dwèt sou ansyen depite Ti Rivyè Latibonit lan ki se Victor Prophane pou di si pou yo arete yo, nèg yo di fò yo arete Victor Prophane avan paske se ta li menm ki ta mete zam nan men yo, yo menm yo pa t fèt bandi, yo menm yo pa t fèt tou kenbe zam, men yo lonje dwèt sou ansyen depite zòn sa a ki ta ba yo zam. Se ti videyo sa a m ap pèmèt nou swiv tou dabò avan nou rapousib ak emisyon sa a. Men kote byenvni a Jan Deni an la nou ye la nèg kanm nan la nou ye la byenvni a Jan Deni pa gen bagay sa wè bagay ki gen la wè bagay ki gen la se la gang ki fè tout bagay yo sa ki mouri zafè la yo paske nap batay nap fè tout bagay men nap batay men dife nou mete yo men bagay yo nou mete yo la men Kafou Jan Deni nou ye la m tande byenveni a Jan Deni men non. Men non, m pa pran non. Men non. Men non nan videyo a, m pa pran. Men non. Men non, men wa, men wa, men chèf la. Men chèf la, men chèf Odma. Men chèf Odma ki prè pou fè tout bagay yo. Nou prè pou lapolis, nou prè pou tout vakabon. Men flanm dife a, sa e dife nou mete la nèg pa m nan. Moun pa kole, pa kole, pa kole sa vyen la menm. Pa kole, sa e moun k ap boukannen ladann. Nou menm nou pa nan voye moute zanmi m. E tann n ap tann, tann n ap tann tout bagay k ap vini la nèt. Men wa, men wa, men mèt bitasyon an. Men wa. Yo, men chèf la, men wa. Ou wè Odma? Men towo a. Epi lage l, lage l rapid. Men wa. Men manman zanfan, men manman zanfan. Men manman zanfan. Men wa. Se lapolis n ap tann pou nou manje. Jodi a, di m sa w panse. Men sa m nan, men ni. Men wa. Men ni. Men ni, Police Nationale d'Haïti. Police Nationale d'Haïti, PNH. Men ni. W ap wè gade sa make PNH, Police Nationale d'Haïti. E li menm k ap manje nou. Li menm k ap manje nou, paske e pa nou menm. E pa nou menm k ap fè peyi a konsa. Se otorite yo k ap fè sa, otorite yo koz. E nou menm, nou menm, nou bezwen travay pou nou travay. Nou bezwen travay, paske nou bezwen kay kannal yo, dren bagay pou nou travay. E sa nou bezwen nou menm. Wè sa m di w la, yo pa ka fin ba nou zam la epi yo bezwen manje nou met sou li. Paske nou pa fèt bandi nou menm. Wi. Ya, nou pa fèt bandi. Nou bay pèp la chans li pou pèp la fonksyone. Nou pa nan rans avè leta. Leta pou leta pran desizyon. Arete Pwofàn. Epi vin arete m. Okipe nou. Depi nou pa vin arete Pwofàn, anvan ou vin nan mouda m, m ap tchwe nou tout nèt. Ya. Bagay li jwe ki sa tou? Sa e chèf la. Sa e chèf la. Wè sa m di nou? Yeah. Ya, sa e chèf la, men yo. Men piti yo. Men yo. Men lame a. Men gade zo ki e li. Chèf la, chèf la ki tout li menm. Ah, chèf, kanpe goumen ye. E sa nou ke respè. Kanpe goumen. Wè, bay, kanpe goumen. Donk nan kad ti videyo sa, nou wè mesye Savyen yo montre kalte minisyon k nan men yo, kalte zam ki nan men yo, di yo prè pou yo afwonte lapolis. Yo menm konseye lapolis si l ta gen pou l al goumen, si l ta gen pou l arete yon moun, se pou l arete tou dabò ansyen depite Ti Rivyè Latibonit lan, Victor Prophane. Enfòmasyon yo pa t rete la, apre nèg Savyen yo t ap montre kalte zam ki nan men yo, mesye sa yo nan nivo Kafou pou rantre nan Jan Deni an tout lè sa yo potko genyen nou pa t tande genyen afwontman antre yo menm a nèg Jan Deni yo men nèg yo t ap vle montre ki kalte pwisans yo genyen, ki sa yo reprezante nan nivo zòn sa. Selon enfòmasyon, nou ka di rimè k t ap sikile, Baz Odma a, nèg Savyen yo, nou sot montre w la a, ki te nan Kafou pou rantre nan Jan Deni t ap montre jan yo menm yo deside pou afwonte mesye sa yo pou pran kontwòl Jan Deni. Enben, enfòmasyon sa yo oubyen rimè sa yo ki t ap sikile ta fè kwè nèg Savyen yo ta pèdi 4 sòlda e menm jeneral Nixon ki dèyè Odma ta pèdi lavi l tou nan menm kad atak sa yo, paske selon rimè sa yo, nèg yo pandan yo te nan kafou lavil, nèg yo ap limen boukan dife yo, nèg yo ap rele dyab yo, e lè nèg yo pral mete tèt desann pou rantre lakay yo, nèg Jan Deni yo ta sènen yo anwo, yo sènen yo anba, e ta gen 4 sòlda k tonbe. E la m pral pèmèt nou tande kèk voice moun Ti Rivyè Latibonit, moun Jan Deni te voye bay lòt zanmi pou di yo nouvèl la gaye, Baz Savyen an pèdi 4 sòlda e menm jeneral Nixon ta tonbe nan afwontman sa yo. M pral envite nou tande kèk nan voice sa yo moun nan zòn sa a t ap sikile pou fè pase nouvèl la kòmkwa jeneral Nixon ki dèyè do Odma ta tonbe. Ou konnen Odma pran bal, yo pran Luckson, Dèdè avèk kòman lòt 2 lòt nèg yo ankò, lòt bandi yo. M bliye kòman yo rele ankò wi. Ou konprann? Kounya Odma pran bal, kounya Odma gentan rale sou yon pye, l ale, Odma pran yon bal bò kòt. 4 sòlda k tonbe la, yo menm pa konn lòt 3 yo. Men se Luckson, bon se Luckson nèt y ap pale, de Luckson nèt y ap pale. Lòt sòlda yo prèske pa wè de yo menm non. Se de Luckson. Tout moun nèt se de Luckson y ap pale la. Mepri a kòlda, Luckson kanpe fè fas kare avè yo, ap tire avè yo. Kolda ki tchwe Luckson, ki tchwe Luckson. Mepri menm choute l. Yo t ap vin ansanm avè mò a wi, kounye a mesye Savyen yo gentan anvayi mesye yo. Kote mò a ye yo pa ka vin ansanm avè l. Yo fè 3 mò, sa lòt lè yo, yo pa konnen. Se sa Luckson menm Mepri di w. Kolda te nan batay la tou. Luckson. Luckson ou konnen an jeneral. Yo di li menm yo tchwe, yo t ap vin ansanm avè l, yo gentan anvayi yo. Pandan Odma vin ap pran Luckson nan, Odma pran bal. Odma pran bal. Ou wè mesye yo la te gentan repliye lakay yo, kounye a mesye yo tounen ankò la. Yo tounen ankò Savyen la. Se li menm anmwey! Nou pran Luckson! Se li menm nou pran Luckson, nou pran Luckson! Luckson nan men! Nou pran Luckson, se li menm, nou pran Luckson! Se li menm! Nou fin a sa! Nou rete Odma sèlman! Nou pran Luckson jodi a! Luckson pa la ankò! Wi! Nou gen Volta la k ap vide nèg atè pou nou! Tèt chaje! Tèt chaje kounye a nou pral lib! Apati vòys sa yo nou sot tande la a, nan yon premye tan, nou kapab di n te gen tan vle gen konviksyon Jeneral Nixon tonbe nan batay, nan afwontman a nèg Jan Deni yo. E sa pa t rete la, genyen Ti Mepri ki se chèf Jan Deni an li menm, nan enfòmasyon ki rive jwenn nou, pa t gen asirans kòmkwa Jeneral Nixon ta tonbe anba bal nan afwontman. Ti Mepri te sèlman fè konnen depi 11 è di maten, y ap boukante kout bal ak nèg Odma yo, nèg Savyen yo, pou rive katrè aprè midi. Ti Mepri fè konnen yo tire a nèg yo, anpil kout bal chante, gen nèg ki tonbe daprè sa Ti Mepri fè konnen, gen nèg nan baz Odma k tonbe, men misye di l pa rive konnen èske se jeneral Nixon ki tonbe a, èske se lòt sòlda k tonbe, men sèlman l konnen gen nèg nan baz Savyen an k tonbe. Byen bonè maten samdi 15 dawout 2020 an ta pral genyen yon lòt ti videyo ki ta pral sikile sou rezo sosyo yo sou Facebook pou demanti rimè sa yo, rimè yon seri moun nan Jan Deni ta vle fè konprann Jeneral Nixon tonbe anba bal nèg Jan Deni yo, ebyen Odma parèt li menm avèk Jeneral Nixon nan kad ti videyo sa a, kote mesye yo montre tout kò yo, jan enfòmasyon yo t ap fè konprann yo menm yo resevwa bal, ke Odma ta pran bal bò kòt, ta pran bal nan pye, men mesye yo parèt nan ti videyo sa a m pral pèmèt nou swiv la a, mesye Savyen yo, Odma ak Jeneral Nixon montre kò yo, e mesye yo di yo sen e sof, yo pa pran bal, yo pa pèse. An nou swiv ti videyo sa a ansanm avè m. Tout sa, ou wè nou fè misye voye videyo pou wè ti gason, nèg yo fre vre mesye, gade bon ti gason. Nèg sa ka pèse, wè ni, wè ni. Ah, wi, men nou frè, men nou. Jeneral la, yo pran bal nan tèt, prezidan rete bonè a pou wè fè wè nou. Mwen vle di w pran bal nan tèt, men chèf la, e mesye, men yo, men yo, men nèg yo, men nèg yo. Yo ap fè lwanj, di yo pran bal, yo pran bal. Men chèf yo, wè sa m di w la, bay vakam, m bezwen fè patwon yo plezi. Men se pa vre, tande peyi a, e pa vre, e pa vre, men nèg yo. Apati videyo sa a nou sot gade la a, sa montre nou rivalite ki genyen antre gang Savyen an ak gang Jan Deni an, kote mesye sa yo, youn ap chache fè mò pou lòt. E se yon sitiyasyon nou menm n ap kontinye swiv pou tout zanmi chanèl sa a ki konekte nou toupatou nan mond lan. E n ap di w pa ezite abone, pa ezite pataje, ni kòmante aktyalite a ansanm avèk nou. Nou menm nou la pou n pote pou ou tout aktyalite nan peyi Dayiti. Nou konnen enfòmasyon an se chanèl sa ki konfime yo, tout sa k genyen an tèm daktyalite nan peyi Dayiti, se sou chanèl sa pou jwenn verite a. E vwala se la nou mete yon bout ak ti videyo sa. Nou di w mèsi ou menm ki t ap swiv nou, pataje, kòmante, like videyo nou yo yon fason pou plis moun kapab konnen aktyalite a nan nivo peyi Dayiti. Babay tout moun, tchaw tchaw, rete konekte chanèl sa, a trè byento pou yon lòt videyo.